Ou sonje m te di w m bezwen w? Anfèt, depi yè swa w di m ou bezwen m, mennaj mwen di m li bezwen m. Donk nou toulède di m nou bezwen m. Kòm se ou k vini avan, m ap tande w makomè. Kòmsi depi yon moun ap pale avè w fò w lonmen non mennaj ou an? On Dye? Koko, Levi, sa k ap pran w? Ok, e pa de sa m vin pale. Ok. Depi yè swa m di w m bezwen w pou yon bagay si enpòtan. E maten an m fè deplasman, m p ap vini pou granmesi. Fè kè w kontan, kòmanse fè kè w kontan. Non, poko, sa k pase? Bòn nouvèl m pote. Ou jwenn yon moun pou fil pou mwen, mwen m pa gen paspò non, e m pa gen yon goud pou m fè paspò. Ou pa t la men w ap vini wi. Anfèt, nouvèl sa m pote ba ou an la, li ka chanje yon pakèt bagay lakay ou. Imajine, ou fin al lekòl, bèl timoun, anyen ou pa p aprann, ou pa fè anyen ditou non, Wideline, li pa bon. Yon bèl timoun ou ye, chita la nan mouda yon vagabon k p ap leve lou, l p ap leve lejè. Pa vre? Leyou, ou fè twòp chemen kwochi, vin dwat. M se yon bèl tifi, m se zanmi w, m konn sa yo deja. Vin kote w bezwen rive a. Ok. Wideline, m chèche yon moun pou ou. On moun pou kisa? Pou adopte m? On moun ki pa gen pitit? Gad figi l. Pa met fanm sou ou. M pa renmen lè w ap fè m sa. M pa konprann. Fò w esplike m pou m konprann. Ou chèche moun. Ki moun ou chèche mwen? Pou moun ki pou adopte m? Imajine w n ap viv nan yon peyi difisil konsa. Ou bezwen yon moun ki pou adopte w, gwòsè timoun sa w ye an. Oh, m te ka prèt pou m mouri moun adopte m wi. M chèche yon dyaspora pou ou, ok? Dyaspora pou l fè kisa? Ki pou leve w atè a. Oh, e pa atè a m chita la non, Leyou, ou pa sou, oh. E sou yon ban m chita w di m pou m leve, pou leve m atè a. Lage telefòn mwen. Nan 21èm syèk sa, gad sa k nan men w. Men tèt ou, menm penyen ou pa penyen. Rele sou kò non. Ou di alo, m di alo. Kisa k gen ankò? Di m non, pale rapid. W ap asepte? Kot zam ou? Ou pa t vin ak yon zam pito? E pa zanmi m ou ye? Ou pa kab di m pale rapid, ou di m bagay si m vle, m vle, m pa vle, m pa vle. Ebyen nan avantaj ou m ye ma chérie. Mèsi paske w nan avantaj mwen. Ok, ou pa gen sè? Ou gen sè, ou gen kouzin, ou gen fanmi. Ba l yon fanmi w. E meyè zanmi m ou ye wi. Monchè, l ap pi bon si se yon fanmi w bay li. M pa bezwen. Mèsi bokou. Mèsi pou èd ou. Se paske m konn al lakay w, m konn al prete ti grenn rad ou lakay ou, m pa pral ankò. Ebyen èske m ka fè tout vi m ap prete w? Tout vi m ap ede w? Leyou, mèsi bokou. An m chèche yon moun pou ou ki pou ede w pou sispann mande moun prete e malonèt ou fè m. M p ap mande w prete ankò. Ok? E paske m konn mande w prete, m p ap mande w prete ankò. Bon, si m te gen youn nan sa k te pou ou la, m te tou retire l ba ou. M p ap mande w prete ankò. Mèsi bokou. Ou fè m sezi wi. Ba yon lòt moun dyaspora la. Ou fè m sezi. Imajine w, mennaj ou pa p itil ou anyen. Li p ap leve lou, li p ap leve lejè. On ti bredjenn k ap sanble kòb pou l achte tenis. Lè w grangou panse l ap ede w, lè w bezwen yon bagay, gad telefòn ou gen, gad tèt ou. Depi avan yè w ap di m pou m penyen w. Epi tou pa mande m èd ankò tande, m ale. Ou pa gen mennaj ou pa ede w? Kòman l pa, ou pa janm bèl? Ok, mennaj ou a ede w, yo toujou di konsa de lajan pa konn goumen. Pran dyaspora fè l fè de nèg. An e sa w ban m kòm rekonpans? Rekonpans? M sot lakay mwen, m leve pye m vin kote w pou jwenn yon bagay pou fè, pou jwenn yon moun ki ede w ba w yon ti komès. Pou bèl, pou penyen cheve. Gad zong ou, men bout zong ou. Wi, mèsi bokou. Fò ta sere yo vre. Mèt sere yo. M ale tande. M ale. E m swete w pa janm rele m. Ah, Leyou, m bezwen 1000 goud prete. Pa rele m. Bye bye tande. M p ap mande w prete ankò. Gad figi l, ti sina. Ou pral kase pye w. Dat m ap tann ou la. Men mwen cheri. Chita. Kòman w ye? Kè m tèlman pa kontan la. Sa w gen la? Tifi k gen Leyou nan non l nan ki sot deranje m la. Men sa pa enpòtan, depi w la e sa k pi enpòtan. Ou te di m ou bezwen m, men pasyant pou m konn sa w ap di m nan. Wi, vrèman. Sof ke se pa yon bon nouvèl. Finalman, jodi a, m pa ale pou m pran bon nouvèl yo menm, sa k pase? Leyou vin sot la, se yon move nouvèl. Bon. De tout fason, cheri, penpòt jan nouvèl la ta ye a, m panse menm si Ok. M panse si se yon pwoblèm ou gen, n ap chèche yon solisyon avèk sa. Ana, se ke pwoblèm nan pa gen okenn solisyon ki kapab pran. M pa wè yon solisyon. Bebe, ou serye? Wi. Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon, non. Sa w ap fè konsa? Gen. Bon, sa m pral di w la, li difisil pou di. E ou pa yon moun ki merite sa. Poko, poko, poko. Poko. Ou wè la w al twò rapid. Mwen manje kò m. Sa w pral di m nan li difisil pou di, m pa merite. Sa m pa merite? Pou m byen di w, ou se yon moun ki gen yon bon kè. E m pa t panse sa t ap rive la jounen jodi a. Anplis, li difisil. Chè! Wè la, m wè tout koulè sof klè. Sa w ap di m nan li difisil, ou pa t panse l t ap rive jiske la, m pa merite sa, s on move nouvèl. Kisa l ye? Di l ou fini! Ok. Sa, ou anfòm? Non. Ok, moun lakay ou fè yon bagay? Non. Cheri, ou pa oblije mete m nan pozisyon pou m ap devine. Di m sa w ap di m non fini. Ok. Cheri, di m sa w gen pou di m nan. Hey. Ok cheri, pwoblèm nan se fiyanse m nan. Li ansent pou mwen. Poko. Pwoblèm nan se fiyanse w la. Li ansent pou ou. Wi. Cheri ou serye? Poko, w ap fè yon prank sou mwen? Gen moun la, gen kamera. W ap fè prank sou mwen? Se pa fòt mwen cheri. Se pa fòt ou. Ou te gentan gen fiyanse pou te konvenk mwen konsa, ou te fè m kwè nan ou, pou te gentan gen fiyanse, se sa? Poko, ki kè w genyen? Ou te santi w alèz, ou te konn ap di m konsa, tout gason se gason, tout gason pa menm nan? Ou fè diferans lan? Èske w fè diferans lan? M te panse tout moun t ap fè m sa. Tout mond lan nèt, eksepte ou menm. M pa wè sa pou m di w. M dezole. M vrèman regrèt sa k pase a. M pa t swete sa pase konsa. E m swete ke w jwenn yon moun ki diferan. Mèsi bokou. Ou mèt kenbe swè w yo. Ou mèt kenbe tout swè w yo. Foure yo nan pòch ou. E mwen ki te yon bèt. E mwen ki pa t ka konprann. E mwen ki te panse m te fin rive. E mwen ki te panse m te rankontre avèk yon moun. Felisitasyon tande. Sa w te swete fè a ou fè l. Sa w te swete brize a ou brize. Felisitasyon. Ruth, sa k pase sè m ou tris konsa? Pitit o! Lavi p ap di w non, sè m. Sa k pase? Pitit zanmi w gen pwoblèm wi. Ki pwoblèm ou gen konsa? Bon, sa k te voye m? Men di m sa k pase? Cheri, m gen pwoblèm. M ansent wi. Kisa? Men kisa w ap fè nan ka sa? Anben pitit m pa gen lechwa. Se kenbe pou m kenbe l. Kenbe l. Ou di m ou gen pwoblèm, ou gen lòt pwoblèm ankò? Non, m pa gen lòt pwoblèm non pitit. Ou konnen depi w ansent lan sa ba w pwoblèm e sa. E pwoblèm mwen sa wi pitit ki fè m tris konsa nan eta sa. Ok. Papa pitit la ap okipe l? Pa gen pwoblèm sa yo? Ya, l ap okipe l wi. Men w konnen, toujou gen pwoblèm non sè m. Ebyen, depi papa pitit ou ap okipe l, ou pa oblije bay tèt, ou oblije bay tèt pwoblèm konsa, ok? Ou konnen n potko fin tèlman pare pou sa. Ya, m konprann, men ou pa oblije fè. Wi, n ap gade l wi. Ou pa oblije tris konsa. M ap gade l, m p ap fè anyen non, m ap gade l. Ou pa konn si yon sèl la Bondye ta ban m. M ap oblije kenbe l sè an Kris mwen. Ya, m konprann. Sè m o, pwoblèm p ap fini. Enben, parèt wi sè m, m ale. Oh. Ok, n ap pale madanm. Dakò bebe. Lè w rive rele m. Dakò bebe. Cheri doudou. Kòman w ye? M anfòm wi frè m. Bon cheri, tout bagay ok la wi. Ti pwoblèm ki te genyen an, m gentan rezoud li. Sa vle di m prè. Prè nan kisa? M prè cheri, prè pou m pran responsablite madanm mwen avèk pitit mwen. Madanm ou avèk pitit ou? Bon, sa k pase? M panse se yon bagay serye ou vin di m la. Kòman sa? Sa vle di, m just ba w yon nouvèl, m di w m ansent, ou pa menm mande m eksplikasyon menm, ou just kouri epi w ap vin eksplike m, ou prè, ou dis, ou dat. Kisa w vle di m pa la? Tann, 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 tann. Tann kisa? Kisa w vle fè m konprann la kounya a? E ou konnen? Wi, sa k ye la? Anfòm. Chérie, ça va? Ça va, wi bébé. Lakay ou m ta pral la wi. Ah bon, m kanpe m ap pale yon zanmi la. Ou mèt ale, m ap rejwenn ou lakay. Ok. Dakò chéri. Ey, kòman bebe a? M pa konprann. Cheri al lakay m ap tann w ap vini. Sa w tande a e sa wi. Epi ban m di w, m di w m ansent, ou pa menm mande m pawòl menm. Ou just kouri, w ap vin di m ou dis ou dat. Oh, m te di w pitit lan e pou l te? Sa e papa pitit la wi. Papa pitit lan, jan w tande a. E m pa gen tan pou m pèdi non, w wè l ap tann mwen, n ap pale tande. Talè, kote w pral la? Lage m!